Ki kaka album Zafèm sa m tande n ap pale la? Okipe moun k ap fè tenten sou Facebook, k ap voye moute, nou al kwè yo non. Album Zafèm nan bon konsa menm 25 goud gouyad li pa gen ladann. Zazou men ou wè jan entènèt la anflame la men avèk Zafèm papa. Monchè, Zafèm nan men, yo, se yon djaz men, ki ap bay moun anpil pwoblèm wi men. Oh, djaz sa voye tout mizisyen, mèt djaz la repanse wi, al korije kaye yo wi papa. E machann kapòt, kapòt! Men machann kapòt, kapòt, kapòt! Ou gen ti bagay, ou gen gwo bagay, mande n kapòt! Pase nou gen kapòt pou ti bagay e nou gen pou gwo bagay. E ou menm madan marye, nou bay twòp mesye yo twòp gò lamen, mande kapòt la, men solisyon an, mande l kapòt! Son djaz papa, m pa konnen si w ap swiv grann premyè nèg yo wè. Nèg yo pa, fanatik yo pa kite atis yo chante menm non papa. Non men mizik yo bèl tou, album nan bèl an jeneral men. Mwen men li map tann antre la pou m al danse men. Djaz sa te dwe gentan rive isi lontan. Monchè nèg yo gen pou yo antre 17 out la menn, yap sou boulva Okap. E li map tann menm, fò m al danse menm. M gentan pè ti kè m deja papa. Ah monchè, nou pral danse bal la monchè. Bon, mwen men li map tann antre la menm. Djaz la twò bèl. Solo, ou wè album Zafèm sa? Yo. Son album ke tout le monde entier anbrase. Ah ou mèt di djaz peyi a. Wi zafèm ya. Mesye, ki kaka album Zafèm sa nap pale la? Okipe moun kap fè tenten sou Facebook kap voye moute, nou al kwè yo non. Album Zafèm nan bon konsa menm 25 goud gouyad li pa gen ladann. Talè, m poze w yon kesyon menm. Sa w konprann de mizik? Sa m konprann de mizik? Mizik se bagay ki gen bon gouyad ladann. E sa k mizik. E sa k mizik pou ou? Ya, e sa k mizik menm. Sa vle di ou pa tande album Zafèm nan? Ki sa k te album Zafèm nan? Ou konn sa k pase? Men sa k ap mennen kounye a. Se nèg kapòt la. Epi ou konn sa k pase? N ap fè tout mwayen posib pou n achte kapòt la menm men. Ale. E sa w te vle di? E kapòt ou te vle vann? M pa bezwen konnen. M di nou n ap achte kapòt la menm. E nèg kapòt la k ap mennen nan moman an. Sa w pral ba sa yo menm? Sa k konnen menm? Ba menm misye bay li a menm. Gen moun yo mande misye achte kapòt la. Ki kapòt ou fè m? Nou pa p achte kapòt. Nou pa p mande w achte. Mesye ou konn sa k pase n ap peye m kapòt mwen. Nou chita la ap pale tenten, pale radòt nan figi moun, oh n ap pale de yon radòt m pa bezwen konn non li. Ou gen pwoblèm menm. Pa gen moun te mande w kapòt mèt la. Wè si se yon CD zafè pou te ban nou la. Oh, franchman m t ap achte l. Al di misye nan tenten l ap pase m la. Sa n fè kapòt la? Se yon CD pou te ban nou. Kisa n pral ba nou? Ki bagay kapòt sa? Ou pa nou bezwen kapòt. M pral moutre nou kiyès ki rele m nan. Se swa nou pe. Bay misye bay li a tande pou la. Mesye, m ap fè nou peye m kapòt. Ah wè, w ap peye m kapòt. M ap rele w pou nou mesye. Bay misye bay li a pou l ale menm. Misye genlè pa dwat. Mwen kounye a men l al pran wòch, wè misye yon moun tèt pa dwat menm. Ah. Se moun fou li ye. Mesye, se swa nou peye m, mesye peye m kapòt. Bay 25 goud nan men moun, bay misye 25 goud. Mesye peye m kapòt mwen wi, m fini. Peye m kapòt. Ah men yo bon monnen men. Men yo bon monnen men. Bon monnen men. Men yo bon monnen men. Ah bon monnen pou ale. Men men 100 goud men. Bay misye monnen men. Bay misye. Epi tou yon grenn kapòt wi. Bay misye 15 dola papa. Bay misye 15 dola. Talè bon. E 25 goud n ap ba w ladan l wi men. E ban e mande w ap mande. Bon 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 nèg ap derespekte figi m. Kòman w ap mande a menm? Misye wè m ap vann misye di m mande m ap mande. E w k ap fè pale anpil sa. Bon monnen an pou ale mèt la. Ah menm sa menm sanble yon vòlè bon monnen. E pou nou te tou kenbe m nou pran kapòt la nou fini mesye. Ah men pou yo kenbe m pou pran kòb la w ale tou mwen. Bann vòlè. Ban nou monnen an non men. Ki monnen sa? Se pa vòlè misye ye. Misye yon vòlè. Ah se pa moun. Misye tèt li pa dwat li menm. Ou wè nèg sa se yon moun tèt pa dwat. Ale kapòt, kapòt. Men kapòt la menm pou pa lanse timoun yo deyò konsa. Ah konnen m gentan achte l. L ap kòb mwen avèk. Wè aksyon misye fè. Misye moun fou li ye wi. Tèt misye pa dwat. Ou wè sa se yon moun tèt dwat. Wè misye moun fou li ye. N ap pale de kaka zafèm kounya nou bezwen monnen nayan bann soumoun. Wè bat pou m te bat yo wi. Wè jou m kwaze a nèg sa yo ankò. Bon m ap pase sou kapa sou yo. Imedyatman ou pa gen kòb, li vire do ba ou. Kale, kale je w. Laponyèt pa janm di l pa kapab. Laponyèt pa janm fatige zanmi m. Li toujou prè e ou pa kapab. Aleluya, aleluya. Wi. Wi, ayo, ayo, yo fè fache. Agno, yo fè fache. Agno, yo. Jesus Christ. Agno, agno, agno. Agno, agno, agno. E atansyon, jèn gason. Ou pa konn anyen nan men yo. E pou dèyè fi, e nan pwoblèm ou bezwen voye tèt ou tande. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. Amèn. Lè w ap pale ak yon jèn ti fi, ou wè l pa okipe w menm. Gade, kenbe laponyèt ou. Li pa ba w pwoblèm. Li pa janm di w l pa kapab. Se kenbe. Woy! Granmoun gade, kenbe laponyèt, laponyèt pa janm fatige, se ou pou pa kapab, sèlman bwè bon ji, tande. Men, wi, woy, woy, woy. Amèn. Amèn, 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 amèn. Woy! Gloria Jesus Christ! Aleluya! Amen! Yon gran salitasyon a vou, madam se mesye. Youn nan gwo bagay k ap fè aktyalite nan moman an, mwen aprann ke se Dayou Diyosa ki ekri mizik Mea Culpa pou Nu Look. Ti granmoun tèt blanch sa a si tèlman sou moun, li antre nan tout mele ki pa mele l. Li pa magi, li nan tout sòs. Ti granmoun sa n ap voye mesaj sa ba ou, kèlkeswa kote m kontre avè w, m ap koupe de pye w. E nou menm fanatik Nu Look, nou voye mesaj la ba ou, kèlkeswa kote nou kwaze avè w, n ap fè bwa kale pou ou. Yon vye iletre tankou w, yon malpwoprete tankou w, m twouve sa ase biza, se enposib ou fin granmoun tout bab ou blanch pou w ap antre nan dosye sa yo. Mizik pa menm sanble w, ou anvi ekri mizik. Poukisa w pa chita bay ti jèn yo tan yo pou yo ekri mizik? Hein? Se enposib ti jèn yo k ap bay bon respirasyon nan moman ou enpeche yo aprann. Monchè, ou konn sa k pase, mwen menm pwofèt la ki di w sa, kèlkeswa kote m kwaze avè w, m ap fè bwa kale pou ou yo tokonboro yaba chiya takanbro yaba ba chiya takanba baba. E atansyon, kèlkeswa kote m kwaze avè w, m ap koupe de pye w. Mèsi.